Monchè, misye ap tounen kòmsi yon bagay nan bouda m chak jou, fò l ap plede vin lakay mwen vin mande m kòb, men. Fò m kite kay la, men. Fò m kite kay la. Fò m kite kay mwen sa. M ap vann kay la, men, m ap kite kay la, men. Paske m tande misye ap bay pwoblèm nan bouk la, men. Misye kay tout moun. Misye ap bay pwoblèm, men. Misye ap plede toumante pitit moun, mache kay moun, men, mande moun lajan. Fò m kite kay la, men. Ah, misye fè m bagay, men. Fò m sot jete pifò nan kòb mwen an la, se kòb sou kanè a sèlman m kite. Akoz misye toujou ap plede mache kay moun, bagay sa yo, men. Yon pwoblèm. Jodi a fè 3 jou depi m kite lakay mwen, on ti rad sou mwen avè on pye sandal. Mwen grangou, m pa ka manje. E mwen ta anvi tounen lakay mwen wi, mwen pa ka pa m bon ki wout m ta fè la pou m ta al lakay mwen. Depi lòt jou la m ap chache ti sa la, m pa janm ka wè l mesye. Oh, e pa nèg mwen k la a? Vin non, zanmi. Sa, depi lòt jou la menn, m ap chache ti pitit la la, m pa ka wè l menn. Ou pa wè ti pitit la pou mwen la menn, sa k gen la? Monchè, ou pa janm pa gen pwoblèm, ou pa janm pa gen pwoblèm. Monchè zanmi m, pwoblèm, pwoblèm, ti pitit la ban m pwoblèm la menn. Kite m chita la menn. Chita non zanmi, chita la. Ti pitit la la, se ban m yon pakèt pwoblèm la, nèg pa m, bagay sa la, m pa konn sa pou m fè la menm non, tèt mwen cho la. Jodi a fè 3 jou wi menn. Monchè, ou pa gen pwoblèm pase m, monchè. Ou pa wè ti pitit la pou mwen? Ou pa gen pwoblèm pase m, konpè. Monchè, menn, anvan w pale pawòl ti pitit ou a, bon m di w yon bagay ki gen, bon m di w yon bagay, konpè. Bagay yo anpil, menn. Bon m di w, avan w konnen nèg m tande ki ap ba w pwoblèm lakay ou a, menn. Valè travay m travay sou ti moto m fè kòb mwen, menn. M tande misye vin lakay mwen, misye kòmsi yon madichon, menn, misye. Monchè, bon, ki pwoblèm w ap, bon, mwen menm, pwoblèm la, bon, ou menm pwoblèm lajan w gen, ou gen, bon. Kounye a, yon ti pitit m ap chache, kounye a w ap vin esplike m nèg ki te vin lakay ou menm. M sou wè ti pitit la pou mwen. Ki ti pitit? E pa ti pitit ou a? Wi, ti pitit Wani, Wani. Men fout. Jodi a fè nenpòt 4 jou depi m te wè yon ti pitit kouche anba ral lo. Ah, monchè, ou pa byen avè m, ou pa byen avè m, ou wè ti pitit la menm, ou pa rele m pou m vin chache pitit la. Monchè, se afè kòb m ap kontwole, wè nèg la vin konn kay mwen, se kontwole m ap kontwole la pou m wè si m ka chanje vil m kite kay la, mwen m pa t konn afè ti pitit. Ki nèg, ki nèg sa? Nèg sa ap bay pitit, nèg ki ap plede mache manje lakay ou ki p ap travay la. Se koz nèg sa ki fè pitit la kite kay la. Se koz nèg sa ki fè pitit la kite kay la. Monchè. Pitit la m ap chache la wi. Monchè, misye p ap travay la, misye p ap travay. M kwaze ti pitit la lòt bò a vre, men mwen m pa tèlman tèt mwen pa sou bagay sa yo akòz m wè ke misye mache kay moun, mwen m pa t bezwen misye vin lakay mwen. Monchè, enben konpè, sa w ap fè menm? Fè la, vire, lè w fin vire lòt bò a, w pral gen yon ti plas lòt bò a. Epi lè w ti plas la, w pral gen yon ti pye mango. Lè w rive anba ti pye mango a, annèk fè yon ti vire konsa, w ap wè yon kote gen yon ti lekòl. Vire jo gade. Talè, ou di m m ap vire la. M pa konprann sa w di m nan. Ou di m vire la, m ap wè yon ti plas, yon ti pye mango. Monchè, Kòman w esplike m bagay sa la? Tèt ou fin ale nèt ou. Enben konpè vire la, desann la, lè w rive w ap wè yon ti pye mango. Gade anba ti pye mango a, w ap wè pitit ou a. Tèt ou fin ale nèt konpè, gade y ap esplike w yon bagay byen pwòp. Enben oke konpè, pa gen pwoblèm non, n ap pale, mwen menm afè m, afè m, mwen menm mwen plis. Ou di isi a la w te wè l? Vire, annèk vire la konpè, vire bò isi a. Bon kot ti pitit sa men lekòl la menm kot men lòt la di m wi di pou m vire la kote m konnen m pa jwenn pitit sa la Bondye antouka ti se mal gade devan la. Ah kite m fè yon ti mache, pètèt m te ka jwenn yon moun m ta fè l mennen m lakay mwen. Yon moun mesye la, m pral pale avè l pou m te ka fè l mennen m lakay mwen. Bonswa mesye, kòman w ye? Bonswa, m pa pli mal, e ou menm? Mwen byen. Oh, e pa ti nèg konpè m nan? Wi, se li menm. Ki pwoblèm ou? E, jodi a fè 3 jou depi m kite lakay mwen. E fini, e mwen te bezwen al lakay mwen, m pa wè ki wout pou m fè pou m al lakay mwen. Kounye a, m te vle pou te ede m pou te ka mennen m lakay mwen. Mwen menm, m p ap ka mennen w lakay ou, mwen menm. E pa ou menm ki konn ap mal pale avè m lè konpè w ap fè manje lè m pa lòt bò a ou enpeche konpè m pale avè m pou manje a. Mwen menm ou vle mennen w lakay ou? Mwen? Avè koze kidnapin sa kounye a lè m mennen w ale kounye a pou yo ka di m te kidnape w m mennen w vini m p ap kapab. Sa se yon lòt moun. Ay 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 solèy sa tèlman cho depi maten map mache la men ti pitit la kite kay la. Lòt patnè a m kwaze avè l la, li di m vire la pou m wè si m ap wè ti pitit la, m pa wè l. Antouka, gen m fè yon ti poze la. Ay! Pandan m nan lari a la, Kite m fè yon kout apèl la, paske m gen yon randevou la. Fò m ta wè avè ti dam lan ki te ban m nimewo a wi. Fò m ta wè avè l jodi a wi. Malgre m gen pwoblèm men fò m jere, fò m chèche yon jan pou m jere pwoblèm lan wi. Kite m ba l yon apèl la pou mwen. Ok, telefòn nan ap sonnen. O alo, bonswa. Kòman w ye, ou anfòm? Ah, ok, ok. Ah, ou pa wè kiyès non? Patnè w te kwaze avè l sou plas la. Ou sonje patnè w te kwaze avè l tou dènyeman an. Lè w te ban m nimewo a, ou te di m m ka rele w la. Men èske l pa yon pwoblèm pou nou kwaze? Paske lè nou koze a, nou potko fè yon bon pale. Èske nou ka kwaze pou nou fè yon ti pale? Sou plas la? A men, ou di mwen sou plas la? Enben, pa gen pwoblèm. E nan lari a m te ye la. M ap tou rive kote w la pou nou ka fè yon ti pale, oke? Dakò. Kounye a la, li di li sou plas la. Kite m ale pou m ka kwaze avè l. Kòm li di l ap vin kote m nan la, m ap tann li. Anfòm? M ka chita? Non, chita la. M ka chita la? M wè la gen solèy, m chita la pito. Chita la pito. Kòman w ye? Anfòm? M kwè sa. Kòman ou kwè sa? Ou pa anfòm? Ban m gade si w pa tou mache avèk lòt moun dèyè w la la. Ah, pa gen. Poukisa w pran m la? Non, paske gen kidnapè nan peyi a. Kidnapè, men ou di ou ka panse m se yon kidnapè? Oh wi, sa k koute m. Ah, w pa fè sa. Bon, antouka, nou pa t vin pou tout bagay sa yo. Se sou plas la. Wi. Men nou pa t gen tan pale. Kounye a la m rele w nou ka fè yon ti pale. Menm non m pa t gen tan mande w jou sa. Non pa mwen se Ronald. Love me. Love me? Ok. Mwen kontan wè w. Sa fè lontan mwen m ap panse avè w, se depi lè nou fin kwaze a, m te vrèman t ap panse avè w. Men lè m pral kwaze avè w jodi a, m santi yon gwo kontantman nan kè m pou m kwaze avè w. Men de jou an jou w ap vin pi bèl wi, sa k regle menm? Ah, pa nou, nou poze. Nou poze? Wi. Men tout moun yo anfòm? Wi, tout kote. Ok. Bon. Sa vle di, mwen m se yon moun ki dirèk, sa vle di m pa nan pase chemen kwochi. Lè m te mande w nimewo w la, so mwen te jis, mwen bezwen yon moun jis pou m mete lakay la. Paske m lakay la pou kont mwen, e m ap travay, mwen vrèman pa gen tan, lè m sot travay, se ke m pa gen moun pou fè manje pou mwen. M gen yon timoun lakay la, li pa ka fè, li pa konn fè anyen. So m bezwen yon moun pou m pou rete avè m lakay la, m panse ke se pou sa m rele w la, m pa konnen kisa w wè. Men timoun nan pa frekan. Non, e pa timoun ki frekan. Depi sou mwen menm, mwen wè se yon moun saj, men konsa toujou m ap Non, ou ka pa frekan, men pitit ou frekan. Ah, li pa frekan, so m ret nan di sa. M panse ke nou kwaze la jodi a. E n ap gen pou nou kwaze ankò. Men pwochèn fwa, m panse ke m ap envite w pou al lakay mwen. Lakay ou? M pa pral lakay ou. An, se poutèt sa w te rele m la? Ah, m panse ke al lakay mwen an li pa yon pwoblèm. Ah, m pa pral lakay ou mesye. M ale. An, poutèt sa w te rele m pou m te ka al lakay ou. Ah, ou fou sa m manke bliye telefòn mwen la menm. E pa w rele fout si mwen. Bon, kot sa m gen nan di w la? Non, m pa pral lakay ou. Sa k polisye a pou kidnape mwen. Si m t al lakay ou, m te al fè plent nan lapolis la avan pou si papa m pa wè m pou l te ka La plent nan lapolis pou kisa? Pou l ta al lakay mwen, li pito ta rele lapolis pou se wè bagay Kiki sa a. Ou wè sa Kiki fè ti dam nan? Èske w wè ki enpak li mennen? Timoun nan pran m pou yon move moun la. Men gentan ap di m wi, si l al lakay mwen, se kidnape m bezwen kidnape l. Oh Bondye! Gad nan ki pwoblèm m ye. Men tifi a kite kay la. San la, kite m ale. Oh mesi, yon sèvis m mande w ou pa ka rann mwen sèvis la. M mande w jodi a fè 3 jou depi m kite lakay mwen, ou pa te ka mennen, ou pa te ka rann mwen sèvis la. Mwen menm, ou bezwen antrave m? Se mwen w te wè la a, m ap tou ale. Mwen menm k ap pral mennen w ale ak afè kidnapin sa pou w ka di m te kidnape w, m ale. Mwen w te wè la a. Hey, nan ki koze m pran la? M pa konn sa m pral fè kounye a non.